Awesome! Kòman nou ye? Jan n ap gade a la, se aktris pa nou, Dachou. M espere ke nou tout anfòm. Men sa m pote pou nou jodi a, mes amours, m ap mande nou moute sou chanèl Momis Production an pou nou al ba nou yon grenn like, pataje, kòmante mes amours. Nou konnen m renmen nou anpil e nou gen ansanm avèk nou aktris Jenny. Sa w ap fè la? M ap konte. Ah, ou nan chanèl Momis Production? Alèz. Bèl koze! Hello, hello, bonswa. Non pa m se aktris Jenny, jan w wè l la, jan w konnen l lan, jan w kwè l la. Se Jenny k ap met plezi l avèk Fabienka. Si nou ta renmen pou nou wè aksyon Jenny k ap trayi Fabienka, Fabienka ap trayi Jenny, sa nou dwe fè, se pataje, kòmante, like. Mes amours, mwen renmen w. E aktris pa nou. Hello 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 mes amours kòman nou ye? Jan nap gade la se aktris pa nou Lanlann bon timoun. Si nou bezwen wè kote Lanlann bon timoun, monte sou chanèl Momis Production, pase abòne, like, pataje. Sa ap ede nou anpil. Map mande nou silvouplè, silvouplè fè sa pou mwen. Je vous aime tous. E aktris pa nou Rose. Hello mes amours kòman nou ye? Bon deja wè depi nou wè moun sa nou gentan wè se Rose ki renmen tire kalòt la. Sak pase la pran kalòt. Si nou ta bezwen plis kalòt, abòne, pataje epi like. PNK. Oh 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 sak gen nou frèt konsa m pa konprann nou. Pa kole sou mwen, pa kole sou mwen, trayizon. Pa kole sou mwen, w ap trayi. Tout kote w pase w pa bon. Hey, bonjou, bonswa tout fanatik Momis Production. Sa pral depann de lè n ap gade videyo sa. Nou konnen sa deja, jan lòt aktris nou yo sot di nou, pase sou Momis Production, bay yon grenn abòne, yon grenn like, silvouplè pa neglije fè sa. Yo ap nou ap reti yo ap reti yon ti grenn bagay sou nou si nou fè sa ok Mwa mwen renmen nou anpil. E aktè pa nou John Kevy. Ou konn kòman li ye deja, se John Kevy aktè pa nou an. Se li menm ti mesye kalòt la, se li menm ki pran kalòt nan pou mennaj li Dachou. Nou konnen sa. Si nou bezwen wè bon plezi, gen bon pwojè k ap travay. Mezanmi fè staff la plezi. Aktris yo ap travay pou nou, yo vle fè nou viv yon bon zanmitray. Mezanmi, menm jan aktris yo di nou an, menm jan medam mwen yo di nou an, pa ezite, moute sou Momis Production, al pran plezi w, al etire strès ou, pa kite strès touye w lakay ou. Depi w moute sou chanèl la, moute sou YouTube, ekri Momis Production, epi w ap jwenn tout bagay. W ap jwenn tout sa w gen bezwen. Momis Production ap travay pou ou sou platfòm nan pou l fè nou viv tout reyalite, tout sa w te gen bezwen w ap jwenn tout. Se pa vre medam, mwen m p ap rete non m ale, pase, ale dirèk al abòne sou Momis Production. E ou p ap pèdi grenn abòne a. Si nou bezwen wè kote zanmi ap trayi zanmi, monte sou chanèl Momis Production, abòne, like, pataje, kòmante, bye bye! Nou konnen m pap bay ti tripotay yo. Kote l soti la? Tripotay, tripotay. pote lòt jès jodi a. Mwen sal anpil. Mwen pa ka fè lè sa. E, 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 ou di manman, ou di konsa, o nèg la se pa nèg ou. Lè fini w ap karese avèl. Wi, men m ap karese avè nèg mwen yo. Men sa gade w, jenn fanm fèzè, granmoun kanna. Jenn fanm pa konn karese nan lari a jenn gason. Se nèg mwen li ye, se mennen jenn nèg la devan paran. M ka pran nèg mwen kote m vle, nèg mwen li ye, ti fèzè. Se mennen nèg la. Fèzè konsa non. Se mennen nèg la devan paran. Se pa pou yon sèl bagay m desann nan yon zoklo. Nan lari a la, kounye a lè fini. Sa gade w, èske sa gade w? Wè pot ti rès la bay manman a papa. Sa pou yo fè? Yo konnen tifi, tifi yo gen andedan kay la. Granmoun fèzè. E pou granmoun fèzè menm. Se mwen k ap veye sou ou. Ou kon son fèzè. Jina, pa leve bouch ou, tande. Pa leve bouch ou, tande. Jina, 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 lage m. Jina, lage m, Jina. Jina, lage m. Desann non. Gade cho, ou sa m ye wi mwen menm nan. Ba non, bay jwèt la non. Ou pa bezwen tèlman fè sa. Kenbo a. Non, ou gen rezon, tout sa w fè w gen rezon. Ou gen rezon paske m te fè sa vre nan lari a, m pa t sipoze fè l, m te gentan fè l bon. An palan de sa, ou renmen nèg la? Amò. Ok. Ebyen, ou wè ti tèt 6000 dola w ap ban mwen. Ebyen, nou pa ni yon ti kòb sa. Yon ti kraze. Rele m pou ban mwen. Yon ti kraze monnen konsa, m pa ni. M te la wi, m te sòti. Aprè sa, lè mwen wè nèg la, m di, m pa Bon, vrèman vre, nou gen pou nou sòti wi. Men mwen m pap di kilè. Non, non pou jodi a m pap ka sòti paske m gon bagay m al regle. Men mwen menm k ap rele w pou m di w kilè n ap sòti. Oh oh. Wè, bay sa. Oh, nyon, fò de fò di. Fò de ta jwenn avèk John Kevin pou nou koule gwòg la ansanm paske miche menm si miche bagay mwen, miche trayi m, e m pap trayi miche paske miche se zanmi m. Ou wè jodi a, fòk nou bwè. E lè nou t ap leve, miche se de zanmi, nou te de, de bon zanmi. Kounye a miche, nou pap ka gaye zanmi. E, e Jid la menm? Non fòde m pran. Non èske m pa gentan pran mennaj? Wi m gentan pran. M gade si vin jwenn m ap pran kòb lan. Ase kote timoun levanjil, ti, bon gade èske m, e levanjil m ye wi. Levanjil m ye. E mesye m poko ka jwenn Kevin toujou dat map mache. Misye pap vin jwenn mwen, se sa gwòg la ap vin nan, kite kite li pa vin. Banm sa li genlè poko ka vini. Yes. Granmoun nan, ou genlè pap bwè menm. Monchè nèg, map wè, wè granm sa menm. Map wè nan dèyè fi chita. Ase men non. Yo, ou pap bwè menm. An nou koule monchè. Dayè se zanmi nou ye nèg gwòg. Ou wè nan moman e gwòg. M pa tap bwè nan mwen. Bon, monchè. Trayizon ye menm. Non monchè, ou genlè anba gwòg la tou nèg. Ou genlè tap bwè menm. Ou tap bwè, ou wè je w wouj menm. E pa fè bèy sa nèg. M pa nan bwè. E ou kraze baz la, e map di w byen menm. M gintan konvèti wi nèg. E ou wè, fòk ou asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Si w pa asèpte Jezi menn, Bon, vin kanpe la, vin kanpe la. M ap di w byen. Monchè, m pa t pran anyen menm. Se dwòg ki t ap koule. Ou pa janm konnen moun ap fè atè non. Monchè, m di w fòk ou asèpte Jezi. Jezi ap rele w. Sa m di w la, sa m di w la, m konnen. Ou pa janm konnen w konsa fè atè non. Like, m pa ka trayi w monchè. Poukisa? Ou konn sa fè m di w sa? Paske ou pa ka depi fin bwè kleren, kleren menm jan w bwè kleren ou pa respekte boutèy, se menm jan w pa respekte mennaj zanmi w menm. Si w ap pale de bèl sa, m ka fout w kout boutèy sa. Fout w kout boutèy. Ki moun w bay kout boutèy la? Mwen menm wi. M di w asèpte Jezi ou pa vle, m ap fout w kout boutèy sa. Bon, sa m wè la, gen moun kote w ap ban m kout boutèy la m fè w wè zanmi an vin, zanmi an vin an verite. Konnen lè w anba dlo. M gentan wè w anba gwo wi. E m wè w gen Jezi, se ke m vle di Jezi ap rele w. Fè tankou, fè tankou, fè tankou ou ta di w ap ban m kout boutèy la ankò, paske m gen mikwo kout, paske ou deja gen moun pou trayi zanmi, pa vre? Jezi ba w kout boutèy la. Sa fè. Demouvre m, demouvre m la. W ap disparèt wi. M ka kanpe w wi frè. W ap disparèt. Oh monchè, m pa kouri non. Trayizon, trayizon. Ou menm touye w, ou menm fè w antere an. Kòman w reponn pou sa? Kòman? Sou kòman sa k rive o mwen la? M te konnen w la depi w pa mouri. Wi pitit ah m pran twòp twòp kòman menm nan m oblije pran konnen depi lontan m toujou apa. M pran lari a mwen sèl an. Kote sè w? Li nan lari a tifi sa tèlman li mache li vle ret lakay. Jeff gen di, e la mennaj ou a? Ranje kòm e machin tande, pa mete m nan zen la. Jeff gen di, e pa di sa ki ta pran la. Fè kòmsi w pa konnen, bon sò li. Pa fè m sa Jenny. Ah bon sò li ye, bon makrèl. Ou konnen depi lontan m pa janm, depi wè ti sa w e bay, kòman men mari ap regle m pa janm kanpe ansanm avè w. Pa fè sa. Si m ap mande w bagay, sa vle di, m pa kwè w ta pran menm jan ak tout lòt medam yo. Non, ou odas. Ou pa t menm sipoze kanpe konpa avè m. Ou byen konnen Fabien ka pran Jeff Kendy nan men. M pa konnen. Ou pa konnen. Ou vle wè sa m ka fè frè? Wi. M ka kite w la ou sèl wi. M kite w la pou mwen. M ap preche miche levanjil. Miche fè wè pou Jezi. Miche fè konnen li mete men nan lestomak. Tandiske Jezi renmen miche. Li t ap fout miche yon kout boutèy la pou Jezi wi. Men malerezman, miche ap kontrave l. E Jezi renmen miche wi. E wè, wè sa m te bilye vin di w ankò. Sa k pase granmoun? Wè sa m te, wè sa m bilye, wè m tounen m pa t gentan di w sa nan boul figi w. M pa t di w sa nan boul figi w. Ou wè kote w wè Dachou ap mache, fè tankou w pa wè l pou mwen tande. Paske on fanm m ap pran kalòt pou li, m ap viktim devan fanmiy li pou li. An w pran kalòt. M ap pran kalòt pou li. Nèg kalòt pou fanm frè, li pa bon. Ou wè lè yo, pito yo te pete nan figi yo olye yo te ba w kalòt nan figi frè. Pito te. Wè, jou m ta jwenn ou avèk, jou m ta jwenn Dachou kanpe ansanm avè w baz, m p ap ba w manti. Game nan p ap bon pou ou tande. Game nan p ap bon? Li p ap bon pou ou. Anben, w ap wè si li p ap bon frè. W ap wè si li p ap bon. Ou wè m ap pran manzè menn. W ap pran. Pou sa w fè a menn. Ebyen bon pa gen pwoblèm mwen m vle wè. Bon depi m piti ou pa konn sa m ka fè menn. Ou anfas mwen zanmi. Ou anfas mwen. Rete pou fanm sa m ap pran imilyasyon pou li a zanmi ou anfas mwen. Yo, ou pa pale menn. Gad yon koze mesye. Miche wè m ap pran. Miche pa vle asèpte Jezi. M ap fout boutèy sa epi l ap konn sa m ap fè. Epi fòde m wè gon fi m te jwenn wi lè m te avèk kiyès avèk David e pa David ki non sa yo ye. Genlè yo konnen se. Oh gade demwazèl m t ap pale a ban m met boutèy la atè. Ou wè dayè m pa sou ankò. Dayè m pa sou ankò paske m gentan wè yon bèl demwazèl k ap vini. Ou wè ou ban m ranje 5 sou 5 sou paske demwazèl sa lè m wè. Cheri, kòman w ye? Cheri, ban m di w yon bagay. Talè a tande w di m anfòm avèk cheri. Wè cheri, ou wè depi m wè w, se kòmsi m kanpe sou yon ti tèt tè konsa. Mesye, m pa ba w manti, m vrèman apresye l. De ki apresye w apresye? De ki apresye l? Si m ta fè w pale w de ki apresye de ki, w ap tonbe met ajenou nan pye m la. Enben, fè m santi de ki apresye. Cheri, m renmen w anpil. Renmen dan, n ap tout renmen w, ki jan? Cheri, m p ap ba w manti, e m pa bay pase akote avè w, renmen santimantal, cheri. Renmen santimantal. Wi, baby. Ou serye? E ou vrèman nan sans mwen, cheri. Ou serye ak pawòl ou di a? Wi, cheri. Ou gen, ah, ou gen yon pawòl, cheri. E ou, kòman ou rele menm? Ou mèt ban m non. Cheri, si m ba w non an, ou ka tou tonbe damou kounye a, e m pa ta vle sa. Malgre m renmen w se vre, men cheri, m p ap ba w manti. Non, ou kapab ban m non. Cheri, fon ti vire non, silvouplè. M pa nan vire avè w, ou kapab ban m non w. Baby, si w pa ka vire, m p ap ka pran w. Paske kwè se vre w ap wè, genlè se sou Cheri, ki fò di w renmen. M ta wè kòmsi pou m bwè yon bèl vè dlo souple. E vre. Panse a sa. E sa w ap bwè a? M pa konnen. M pa konnen. Sa vle di Jenny, ou toujou wè m apa. Bon m konnen e ou menm menm ki te konn al di sè legliz. E bon, ok, sa, ok, sa pou fè, sa ou wè m bezwen la. Bon, sa w trayi m kounye a ou bezwen mwen pa bezwen. Ok madanm, m pa, men menm mwen menm tou m pa bezwen zanmi kòm. Mwen, nan wout mwen mwen rele m, mwen pa bezwen zanmi. Si m te konn pale avè w, e paske. M pa bezwen zanmi. M pa bezwen zanmi. Sa fè. Oh oh. Poutèt se pran nèg tifi sa li bay konsa. Tèt chaje. Yo konnen. Se te bon zanmi yo te ye. Lè m t ap pale e jwe yo t ap jwe. Sa pa regade m. Koupe, koupe. Pitit Fabianca pran Jeff Kendy nan men. Oh! Hey! Fò m di manman koze sa, m p ap ka kenbe l. A di pou Jeff, pou Fabianca pase pran tout nèg zanmi sa yo. M vle ret avèk ti gason kanmenm. Mezanmi! Tifi a gaye. Fò mwen jwenn manman m di koze sa paske m pap ka kenbe mwen. Oh oh! Hey sezi. Mwen son timoun ou ye. Timoun se lakay granmoun nou chita. Fè travay pou granmoun. Kòb la pa ka fè w granmoun pou sa non papa. Sa jis yon timoun. Ou pa mwen menm son majè m ye. Ebyen ou wè se timoun ou ye fò ta Ou konn poukisa m ap pote plent pou ou? Paske m pa ka di m renmen w epi ou di m timoun m ap pote plent pou ou. Ebyen timoun ou ye. Antouka pitit, chache nimewo w, ou pa nimewo w tande la. Chak moun fanm nan zòn nan, chak fanm nan zòn nan madanm la. Ya mesye fò n menaje vye gwòg sa. E si Jesi vin jwenn mwen a gwòg sa? Li di m se vakabon bagay e mwen menm ansanm. Sa m t ap fè? Li pase, ebyen èske m ap jwenn avans? Non, m pa konnen. E fò m ta jwenn a Jesi. Ban m rele Jesi vini kote m. Pwochèn fwa w ap fè Jenny avan. Ay, ki t ap rele m? Bon, m gen kas nan zòrèy m. Genlè mwen wè, m gen kas nan zòrèy m epi dayè manzè, alo baby. Cheri m p ap ba w manti, wè m kanpe bon kay, m pa konn sa k mèt kay la pase men m kanpe bò kote kay la. Ah non. W ap vin jwenn mwen? Ebyen m ap tann ou. Yes. Sa bon w bwè? Sa k pase? Se yon pise m ap bwè. Wè e menm bèy sa wi. Sa w ap bwè a? M di w yon pise m ap bwè, èske m gon lafyèv? Kounye a ou vin ou gate. Non, mwen m pa nan kontwole m dayè. Sa k gen? Ki pwoblèm ou? On pipi m ap bwè cheri. Se paske m gen fyèv. Manmi m di m konsa pou fyèv la pase fòde m bwè ti pipi. Kounye a w ap pise ban m bwè. Men mwen ou rele m. Cheri yon bagay. Ou pa konnen m Èske se sou sou a? Bon m gade w byen. E kòman w fè di m sou? Ou wè m t ap bwè? Ou sou ki fè. Ou sou ki fè w ap pale pawòl sa oubyen yon bon pawòl? Ann ale, pale m. E Jenny, e Fabianca. E poukisa w di m, m pa di m bay yo bay moun sa yo vag? Kilè w ba yo vag la? M te gentan di m bay moun sa yo vag. Bon, gon moun ki di m konsa, yo w ap mete ajenou devan Jenny, w ap mande Jenny padon kounye a w ap vin di sa. Moun sa kay ba w tripotaj la gen non montaj ki fè sa. E pa montaj. Oh, bon m di w. Kòmsi w pa kwè nan mwen ankò. Wè, bon m di w yon bagay. Swa w kenbe Jenny oubyen w kenbe m. Pase m pa nan fèt. Dayè, valè moun ki gen wè m ki gentan. Bon, monchè, m pa di w ki kenbe non. M pa di w cheri, m pa di w. M pa di w, ou wè men m kenbe w. Baby, ou wè m kenbe w cheri. Apa m pa janm tande w. Non m pa lage w m konnen. Mèsi cheri m konnen sa. M bèl pou ou. Ou pa bon, ou pa, wi ou pa t sipoze bèl pou lòt moun. Èske se yon bon koze w ap pale? Ah cheri m pa ka ba w manti cheri. Bon m di nou pral marye. Ok cheri, men Jenny gad je tèlman l bwè. Li pa bwè ankò tande. Non cheri m pa t bwè. M te dwe w pipit nan men m la cheri oh. Bon m di w. Wè si tankou ta gon pwoblèm ou santi ou vle e ap panse vin. Sa w panse? Depi maten n ap mache nan lari a pitit. M santi m raz nan lari a. Sa w panse? Nou pral lakay la oubyen? Men mwen menm lè m rive lakay la m ap bèl pawòl nan tèt mwen. Sa w panse la? Avè m w ap pale la? Oh, m ak kiyès ki la? Oh, non, ou ta di avè m w ap pale. Sa w di? Sa depi maten n ap mache nan lari a, nou pral antre lakay la, men m santi m raz nan lari a, manmi m pral pale anpil nan tèt mwen. Papi pa la. Kòman yo pale anpil nan tèt mwen? E Jenny, sa m tande la? Apa m tande manmi di konsa w ap fè eskandal nan lari, m tande w gen mennaj. Jenny, mete m alèz. M pa di w, m pa di w, m pa t mete w alèz, m pa di w Kilè? Kilè w te di nou gen mennaj? Ou te di w gen mennaj avèk Jeff Kendy. Jeff Kendy? A men kiyès moun ou konnen ki trayi w? Ti dam ou konnen m konn ap mache avè l wo a wi, se pa lòt la non, se pa Dachou non. Lòt la wi, li pòte. Pandan se tan m tande gen yon patnè yo rele John Kelly ki jwenn mwen, li moutre m yon videyo, men m pa pran. Ah, m pa byen menm. Sa k pase? Cheri, eskize m wi cheri. M mande w anpil, anpil, anpil eskiz pou aprè sa manmi te fè a. Li pran yon bèl kalòt, men se pa fòt mwen, se yo te oblije m kalòt la paske mwen menm yo t ap menm. Cheri ban m. M panse sa manmi fè a, ou pa gen tò ladan l, mwen m pa gen tò ladan l. Fòk tout moun gen tò a, premye sèvant. Cheri, sèvant sa a m pa konn sa pou m fè avè sèvant sa. Li tèlman soumoun, li tèlman gon eklere nan kò l, mwen m pa wè kilè pou yo mete l deyò lakay la non. Li veye m pase byen wi cheri. Cheri m pap ba w manti, m wè sèvant sa, m pa konn poukisa m ansanm avè l. Ou wè se sèvant lan ki fè granmoun nan vin kenbe w la, men avè l, manmi an pa t sipoze reyaji konsa menm. Antouka. Ou konnen granmoun, epi m t ap kenbe l nan kòlè, m t ap fè manman m kite wi. Non, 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 sa, ou wè, m pap ba w manti, ou wè sa w fè a. Mwen m se yon moun ki sovaj anpil. Mwen sovaj e men a sovaj mwen sovaj la menm tanpere. Ou konn poukisa m tanpere? Non. Mwen gen respè pou nou menm ki se mennaj mwen. Nou pa gen twòp pou nou. Manman banm kalòt la. Avèk ti dam, ti dam e ki te ou di ki te ba w kou a. M bezwen wè l wi pou m remèt li kalòt li a. Ti landjèz la? Wi, kounya la li ansanm a Jeff Kendy. Li te di w sa deja. Kounya la menm, yo vote videyo ban m montre kote y ap pale a Jeff Kendy. Men Jenny, ou pa ka menm kote w wè ti gason ou ki tan tonbe pou li. Men l ap pale avè m lontan wi. M pa t vle reponn li paske m panse se yon vakabon l te ye, li te di non pou jan li poste li, pou jan l konpòtman li te montre m yon konpòtman li te ye. Men m pa t panse li t ap fè m wont. Kounya la epi lè Jeff John Kerry montre m videyo a, m pa panse se vre. Epi lè m ouvri o kou de wout, lè m rive devan an, Palè a la, m wè Jeff Kendy ap pale a Fabienka. Lè m poze kesyon, m di o, men e, sa k pase? O, Jeff Kendy menm tire m kou devan Fabienka, li tire m kou, li tire manmi kou. Wè m gen 3 zam lakay la. 3 zam sa yo gen non sou yo. Si m pa bay Jeff Kendy 100 bal, m ap bay Jesse 100 bal. Gade pou w. Dan si se pou w pa bezwen bay bal paske mwen m pap ret, m ap kite m pa bezwen. Ou pa p avè l ankò? Mèt, Fabienka mèt pran. An palan de sa, lekòl mè a ouvè. Ay, mè sa n ap pale de li. Paske manmi di e mè ou pral etidye. Ki mè, sa k te mè a? Sa k te mè a? Kote yo mete gwo, gwo vwal yo sou timoun yo. M pa nan mè. M pa nan kesyon mè, kòman mè a? M pa nan mè. Si manmi pral mennen, pral voye m pou m aprann yon bagay, m pa pral aprann yon bagay, men ki bagay ki gen, se sèl mè sèlman. Ann ale tande. Vwala, vwala m santi tèt anm cho nan lari a. Ann ale, men pa lakay la m prale non, papi pa la. Aswè a li p ap dòmi lakay la non. Ann ale. Ok. Men ou fè pikan pran m atè a la. Mwen k fè pikan pran w? Ann ale. Bon e manje pou yo te manje. Lè m vin lakay mwen epi lè fini m ap jere sa pou nou. Se vre. Bon jere ou pa vle montre m la pran. Se pa sa. Ou pa janm kontan kòmsi se nan lari m wè w. Se nan lari w wè m? Ou ta renmen konn lakay mwen? M gade si dèyè m nan. M gade si dèyè m nan pa ale. M gade. Mwen tou, pou m vin renmen w plis ke jan m renmen w la. Se vre cheri? Waw! M renmen w twòp cheri. Mwen menm tou cheri. Ou wè mwen menm, m pa kache w. Mwen te di manman w sa. Pou ou m prè pou m mouri. Waw! Mwen te di frè yo te pa te vin ak papa w tou. Mwen te di yo sa. Pou ou mwen m prè pou m mouri. Oh my God. Paske ou se moun mwen t ap chèche a, ou se moun kè m bezwen. Ou se moun, ou se tout mwen menm, m p ap ba w manti, ou se tout mwen. Mwen menm tou cheri, m renmen w anpil. M renmen w anpil cheri. Waw, m renmen w. M renmen w cheri, m renmen w. Mwen menm tou cheri, m renmen w anpil. Enben ok cheri, ann ale non. M panse w t ap fache avè m anpil Non, m pa ka fache avè w cheri. Ou konn sa, mwen menm, avan m fache avèk yon moun, mwen analize tout bagay. Mwen wè, paske se ansanm avè m ou te ye, ou te nan espas la m avè w nou t ap pale, nou te fè rankont lan, se vre. Men, granmoun yo vin sou nou la, menm ou menm ou inosan, mwen m inosan. Ou konprann? Cheri, antouka, ou konn sa n ap fè? Granmoun yo deja granmoun. Granmoun yo ap jere bay ti granmoun yo. Nou n ap jere bay jenès yo. Ou konprann? Ou wè la, sa ou pa vle wè a, e li ap se li ap ka wè. Cheri, ann ale, monte, monte, ann ale, cheri, monte. Zanmi m ou menm k ap renmen, se renmen ak tout kè, gad on lanmou Waw lanmou an bèl malgre jèn gason pran ka kalòt men li pa refize damou fi a y ap mache fè jwèt kouri nan lari ou menm k ap renmen. Awesome! Kòman nou ye? Jan n ap gade a la, se aktris pa nou, Dachou. M espere ke nou tout anfòm. Men sa m pote pou nou jodi a, mes amours, m ap mande nou moute sou chanèl Momis Production an pou nou al ba nou yon grenn like, pataje, kòmante mes amours. Nou konnen m renmen nou anpil e nou gen ansanm avèk nou aktris Jenny. Sa w ap fè la? M ap konte. Ah, ou nan chanèl Momis Production? Alèz. Bèl koze! Hello, hello, bonswa. Non pa m se aktris Jenny, jan w wè l la, jan w konnen l lan, jan w kwè l la. Se Jenny k ap met plezi n avèk Fabienne K. Si nou ta renmen pou nou wè aksyon Jenny k ap trayi Fabienne K, Fabienne k ap trayi Jenny, sa nou dwe fè, se pataje, kòmante, like. Mes amours, mwen renmen w. E aktris pa nou. Hello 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 mes amours kòman nou ye jan nap gade la se aktris pa nou Lanlann bon timoun si nou bezwen wè kote Lanlann bon timoun monte sou chanèl Momis production pase abòne like pataje sa ap ede nou anpil map mande nou silvouplè silvouplè fè sa pou mwen je vous aime tous. E aktris pa nou Rose. Hello mes amours kòman nou ye? Bon deja wè depi nou wè moun sa nou gentan wè se Rose ki renmen tire kalòt la. Sak pase la pran kalòt. Si nou ta bezwen plis kalòt, abòne, pataje epi like. NK. Oh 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 sak gen nou frèt konsa m pa kole sou mwen, pa kole sou mwen, trayizon. Pa kole sou mwen, w ap trayi. Tout kote w pase w pa bon pou mwen. Hey, bonjou, bonswa, tout fanatik Momus Production. Sa pral depann de lè n ap gade videyo sa. Nou konnen sa deja, jan lòt aktris nou yo sot di nou, pase sou Momus Production, bay yon grenn abòne, yon grenn like, silvouplè pa neglije fè sa. Yo ap, nou ap reti, yo ap reti yon ti grenn bagay sou nou si nou fè sa, ok? Mwa, mwen renmen nou anpil. E aktè pa nou, John Kevy. Nou konn kòman li ye deja, se John Kevy, aktè pa nou an. Se li menm ti mesye kalòt la, se li menm ki pran kalòt nan pou mennaj li Dachou. Nou konnen sa. Si nou bezwen wè bon plezi, gen bon pwojè k ap travay. Mezanmi fè staff la plezi. Aktris yo ap travay pou nou, yo vle fè nou viv yon bon zanmitray. Mezanmi, menm jan aktris yo di nou an, menm jan medam mwen yo di nou an, pa ezite, moute sou Momis Production, al pran plezi w, al etire strès ou, pa kite strès touye w lakay ou. Depi w moute sou chanèl la, moute sou YouTube, ekri Momis Production, epi w ap jwenn tout bagay. W ap jwenn tout sa w gen bezwen. Momis Production ap travay pou ou sou platfòm nan pou l fè nou viv tout reyalite, tout sa w te gen bezwen w ap jwenn tout. Se pa vre medam, mwen m p ap rete non m ale, pase, ale dirèk al abòne sou Momis Production. E ou p ap pèdi grenn abòne a. Si nou bezwen wè kote zanmi ap trayi zanmi, monte sou chanèl Momis Production, abòne, like, pataje, kòmante, bye bye! Nou konnen m pap bay ti tripotay yo. Kote l soti la? Tripotay, tripotay.